Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Bò kote pa m mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou, men avan mwen rantre nan videyo a, nou konnen fò mwen pran le soin, le temps pou mwen remèsye tout nouvo abòne ke mwen genyen. Wi, tout nouvo abòne ke mwen genyen. Yon grand mèsi pou nou mes amours. Byenveni ke nou lakay nou, byenveni ke nou lakay nou ankò. E m ap remèsye chak ansyen abòne ke mwen genyen, mèsi, mèsi, mèsi enfiniman mèsi paske nou toujou la ansanm avèk mwen, nou toujou la ansanm avèk mwen e nou kontribiye nan agrandi mwen. Videyo m pote pou nou jodi an mes amours, se yon videyo kesyon ak repons ke anpil moun men kesyon yo. Kesyon ak repons ke anpil moun poze ke jodi an mwen vin reponn kesyon sa yo pou nou. E antan m ap reponn kesyon an, m ap pran yon ti tan ke pou nou gentan abòne, pou nou gentan like, pou nou gentan kòmante. M ap pran yon ti tan. Bon, ok. E avan mwen antre nan kesyon ak repons lan, m ap fè yon ti anons pase tou piti pa tou piti. Mwen gen pou m fè premye live mwen. Premye live mwen sou chanèl la, mwen gen pou m fè li pou m remèsye nou. Wi, pou mwen remèsye nou pou gran travay sa ke nou fè pou mwen an. Jounen jodi a mwen avèk 1 kilo, 1 kilo 200 abòne. Mwen avèk 1 kilo epi 200 abòne. Mwen remèsye nou anpil, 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 anpil pou sipò sa. San nou menm ke m pa t ap ka fè travay la. E m ap mande nou kontinye, kontinye abòne ansanm avèk mwen, kontinye like, kontinye pataje li avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon frè w, yon sè w, yon matant ou, yon tonton w, yon matlòt ou, yon bòpè w, m pa konnen nenpòt moun li ye a. Kontinye pataje chanèl la pou mwen. Nou p ap regrèt, mes amours. Nou p ap regrèt dèske nou nan fanmi an. E m ap remèsye nou, wi, m ap remèsye nou paske fò m fè yon live espesyal pou m remèsye nou pou sa. Fò mwen fè l pou m remèsye nou pou gran sipò nou, pou kontribisyon ke nou ban mwen anpil, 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 anpil. Mes amours, ok, ann nou rantre nan videyo a. Si nou wè tèt mwen atè, se pou m ka gade kesyon yo, pou m reponn. Premye kesyon ke mwen jwenn moun souvan poze m, souvan, souvan yo poze mwen, kijan ke mwen rele? Kijan mwen rele? Non pa mwen, non pa m, se Nedjin, Nedjin. Ok? Nedjin. Dezyèm kesyon an se, m jwenn li anpil nan kesyon sa souvan tou. Mwen jwenn li anpil, nenpòt moun k ap kòmante anba chanèl la, se kesyon sa sèlman yo poze m, ki kote mwen ap viv? Ki kote mwen ap viv? Pou le moman kounye a, mwen ap viv Brezil, nan yon vil ki rele São Paulo, se la mwen ap viv. Ok, twazyèm kesyon an, èske ou gen mari? Wi, mwen gen mari. Mwen gen mari. Katriyèm kesyon an, èske w ap viv ak mari w, mennaj ou? Wi, mwen gen mari, mwen reponn li, wi, mwen gen mari e m ap viv ansanm avèk li aktyèlman la. Nou gen 4, nou pral gen 4 an depi ke nou ap viv ansanm. E, ok, lòt kesyon, e, èske mwen gen pitit? Wi, moun sa m panse ke se kesyon sa l fèk poze m, se depi okòmansman, li potko konnen. Wi, mwen gen yon pitit fi, mwen gen yon pitit fi, Bondye ban m gade pou li. Apre sa, lòt kesyon ankò, kijan ou menm ak mari w te rankontre? Moun sa poze kesyon an, se anba yon videyo ke mwen, yon vlog mwen te fè ansanm avèk mari m, li poze m kesyon an. mwen ap reponn ou nan yon lòt videyo, paske se yon istwa ki vrèman bèl, li vrèman bèl e li vrèman long osi. M ap reponn ou nan yon lòt videyo, mes amours. Se pa pwoblèm. Aprè videyo sa, w ap jwenn ni, ok? M ap tou fè l pou ou aprè videyo sa. Lòt kesyon ankò, kijan nou fè arive ap viv ansanm? Kijan mwen menm a mari m nan fè arive ap viv ansanm, se yon bèl istwa li ye tou ankò. Mwen ap fè yon lòt videyo, m ap reponn nou. Aprè videyo ke kijan mwen menm avè l te rankontre a, n ap jwenn videyo kijan mwen menm ansanm avè l fè arive ap viv ansanm, ok? Mes amours, ok. Aprè sa, lòt kesyon ki gen, ou marye oubyen ou fiyanse? Wi, mwen marye, mwa sa menm ap fè mwen konpli 3 zan maryaj. Mwa sa ap fè m konpli 3 zan maryaj. 28 mas ap fè m konpli 3 zan maryaj. Lòt kesyon ankò, ou gen sè oubyen frè? Mwen pa gen frè, men mwen gen 3 frè de konsiderab. Wi, mwen pa gen frè de manman m ak papa m, men mwen gen 3 frè de konsiderab. Aprè sa, mwen gen 4 ti sè. Mwen gen 4 ti sè. Antou, manman m gen nou 5. E lòt kesyon ki gen ankò, ou se kretyen? Wi, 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 mwen se kretyen e mwen batize, tout sa. Ni mwen menm e ni mari m osi, nou se kretyen. Aprè sa, lòt kesyon ankò ki gen, ki vrèman non mari w? Vrèman non mari m, malgre li pa sou chanèl la ke mwen te fè yon vlog ansanm avèk li, se pa rapò vlog lan ki fè moun nan te poze m kesyon sa. Vrèman non mari m se Jude, ok? Se Jude, se pa rapò a vlog lan ki fè moun nan poze m kesyon. Lòt kesyon ke mwen gen ankò, konbyen tan mwen genyen depi mwen kite Ayiti? Mwen pral gen 5 an. Wi. Mwen pral gen 5 an depi m kite Ayiti. Aprè sa, lòt kesyon ke mwen jwenn ankò, èske se ou menm ki premye pitit manman w? Wi, se mwen menm ki premye pitit manman m e se mwen menm tout lòt ti sè m yo swiv. Se mwen menm ni pou manman m e ni pou papa m, se mwen menm ki premye. Lòt kesyon ke mwen gen ankò, ki kote ou soti nan Ayiti an? Manman m ak papa m se moun Ench, wi, manman m ak papa m se moun Ench, men mwen menm mwen fèt Pòtoprens, e la mwen fèt, e la mwen grandi. Men mwen konnen al Ench, mwen konnen al Ench. Manman m soti nan Ench lan, kote k rele Rue Claire Heureuse. Se la manman m soti. Pou papa m, mwen pa konnen nan ki zòn papa m soti nan Ench lan, paske m pa t gentan rekonèt zòn papa m soti. M espere ke lè m ale Ayiti yon lè, yon jou, lè sa a, m a pral rekonèt kot papa m soti. M pa t gentan rekonèt kot papa m soti. Lòt kesyon m gen ankò, ki laj ou e nan ki mwa ou fèt? Ki laj nou panse ke nou ka ban mwen? M ap tann repons sa, se nou menm ki pou reponn li. Ki laj ke nou panse nou ka ban mwen? E nan ki mwa mwen fèt? Mwen fèt nan mwa out. Mwen se moun mwa out e laj lan, m ap tann repons lan nan men nou. Se nou menm ki pou di m ak ki laj nou wè m sanble, si se. Ok, m ap tann laj la nan men nou. Ok, mes amours, se la pou mete fen avèk videyo a. M ap remèsye nou chak grenn ki pral gade videyo a. Nou chak grenn, nou chak grenn, nou chak grenn ki pral gade videyo a. Ki pa bliye mete yon like, ki pa bliye ban m yon kòmantè. Si m pa t reponn yon kesyon, w ap mete li nan anba videyo a, m ap reponn, m ap fè yon lòt kesyon, yon lòt dezyèm pati pou ou, m ap reponn ou. E yon grand mèsi pou nou, mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou, mèsi pou amou nou, mèsi pou fidelite nou, mèsi pou gras nou anvè nou menm. Si se pa t nou menm, mwen pa t ap grandi. Si se pa t nou menm, m pa t ap ka rive avèk yon kilo. Men travay la poko fin fèt, paske mwen gen anpil travay pou mwen fè, pou mwen ka arive agrandi chanèl la. Ok? Bon, moun ki te poze m kesyon, kijan mwen ak mari m te fè rankontre a? Mwen pral tou Mwen pral tou bay videyo an la pou mwen ka reponn moun nan, paske mwen p ap kite l dòmi deyò avèk kesyon l lan. Fòk mwen reponn li, paske li poze m kesyon sa lontan sa, li merite repons lan lontan. Ok? Bon, mes amours, se la mwen mete fen avè videyo a. Bye! N ap wè nan dezyèm pati videyo a, kijan mwen menm ansanm ak mari m te rankontre. Ok, bye, bizou. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye share, pa bliye kòmante pou yon lòt moun ka jwenn yon videyo ke m ap poste, pou yon lòt moun ka jwenn videyo ke m ap poste. Ok, mes amours, bye, n ap wè.